Epi nou gen lòt sitèn ki dèyè do l lan, ki se sitèn de stokaj. Paske nou pa bezwen tann se lè kamyon sa a vini pou nou toujou gen rezèv pou nou sèvi. Men ban m poze w yon kesyon tou non responsab. Tankou sa la tou, si wout la bloke li pa ka vini non? Wi, si wout la bloke, paske nou menm nou apwovizyone aktyèlman de Santo Domingo. Nou te konn apwovizyone de RN 1 tou wi. Wi. Men sa k fè nou pa apwovizyone ankò, se pa rapò avèk ensekirite ki gen sou wout la. Ok, ok, ok. Nou mal pou apwovizyone, epi chak kote kamyon an rive, yo ransone, yo ransone, yo ransone. Bon, nou menm nou pa rantre nan bagay finanse seri de bagay, eksetera. Nou di bon, an nou rete trankil sou dezyèm opsyon an, an nou konsève premyè opsyon an. M konprann. Madam, mesye, jan n ap eseye swiv li avèk nou la, nou nan Gravèl, konpayi Kwamko. Nou konnen konpayi Kwamko se yonn nan konpayi tou ki ap fè pli wout nan plizyè kote nan teritwa nasyonal la. Nou jwenn posibilite jodi an kapab vizite l avèk nou. N ap swiv avèk yon responsab la. E tankou basen sa a, dlo sa a, se yon dlo nou kapte oubyen se yon dlo rivyè li ye menm? Non, nou gen kaptaj dlo. Nou genyen jiska 10 pwi ki la. Men si w ap gade la, gen yon pwi. Sa, ti kay w ap gade lòt bò a, se fon, se gwoup elektwojèn yo ki la. Ok. Gwoup elektwojèn yo. Epi nou gen plizyè pwi ki kreze, epi ponp lan li menm rale dlo. Sa se yon basen de depòtasyon pou lè gravè yo ap travay. Ok, ok, ok. Se li menm ki lave materyo, nou pran dlo pwòp ki lave materyo. E dlo depòtasyon yo, yo nan yon basen pa lòt bò a la dèyè a la ankò. Ki divize an 4. Men èske se dèfwa pwoblèm materyèl pa konn, materyo pa konn pèmèt ke yon travay an reta nan men nou? Sa yo pa konn rive souvan oubyen se pwoblèm transpòtasyon ki ka pèmèt yon travay swa an reta de yon pwoblèm materyo? Ok, nou ka gen yon ralantisman, men nou gen dwa pa gen pwoblèm sa. Sèl pwoblèm nou ka genyen se pa rapò avèk si gen yon ti pwoblèm sou fwontyè a, wout bloke, paske bitim nan li menm, sa yo rele lwil lan, li soti de leksteryè. Paske nou konnen isi an Ayiti, nou pa fè bitim. Se achte ke achte lòt kote. Men apre sa, nou ka gen yon ti ralantisman si rivyè yo an kri, paske lè rivyè a an kri, ou pa ka mete materyèl. Men, nou toujou fè de stòk, depo an stòk, ki pou pèmèt ke nou kapab, ou ka gen yon ralantisman, kòmsi kantite volim ou bezwen an, ou p ap gentan jwenn li, men w ap travay kanmenm. Men ou pale rivyè an kri, sa vle di ou itilize tèm fransè a, men ou konnen prèske moun yo, se avèk mo kreyòl la yo plis, èske se lè w pale de an kri a, èske se lè rivyè a vini ki koz nou, ou pa ka jwenn ran? Wi, lè rivyè a, kòm tèm fransè a se an kri, men se lè rivyè desann, depi rivyè desann, a, materyèl pa ka rantre pou al fè materyèl. Paske si materyèl la rantre, menm li menm tou, li ka anboube, li ka rantre yon kote epi li pa ka soti. Ok, ou pale de bitimi tou, bitimi a, èske se li menm ki se lwil asfalt la an bon kreyòl pou moun yo konprann nan? Egzakteman. Men ou di bitim an fransè, men ou di lwil, tout moun konnen an Ayiti se ki pale kreyòl yo, yo rele l lwil asfalt oubyen lwil nwa. Ok. San li menm, ou pa genyen anwobe. Sa vle di se yon lwil nou achte nan entènasyonal la, men se pa an Ayiti nou jwenn li. Non. An Ayiti, genyen, w ap jwenn li an Ayiti, men pa rapò avèk Varreux. Varreux li menm, li fè vini bitim nan tou. Ok, m konprann. Men pa rapò lè wout la, li gen, akoz ensekirite a, nou pa achte nan Varreux, nou achte Repiblik Dominikèn, oubyen nou fè nou pase pa Repiblik Dominikèn. Wi, paske nou gen 2 opsyon. Paske apati moman ke w fin di wi pou yon kontra, ou pa ka kòmsi ap plenyen ke ou pa ka apwovizyone nan faz 1, non. Fò w toujou gen yon plan B. Nou te kòmanse byen pwòp, men pa rapò avèk jan fenomèn ensekirite yo ye, epi plan B an, nou genyen lwil lan k ap soti pa Repiblik Dominikèn. Paske Ayiti pa fè lwil asfalt. Ok. Nou senpleman genyen pou vann oubyen nou genyen pou nou sèvi senpleman? Nou genyen tankou lwil lan, se pou nou sèvi. Paske nou pa ka achte pou n ap vann. se pou nou sèvi. Men sèl bagay nou genyen ki ka vann, se sab lave, gravye, eksetera, sab konkase, e sa ou bezwen pou kapab fè yon beton idwolik, oubyen ou bezwen pou al fè yon lòt kalte travay, nou gen sab, gravye pou fè. Men apre sa, bitim nan, se pou nou kapab sèvi lè nou gen yon kontra de wout, eksetera. Bon, yonn nan bagay ki prèske fè pale ladann, se kesyon wout SOS lan. Gen de moun ki konprann li yon fason, gen lòt moun ki pa konprann li yon lòt jan. Nou pale de 6 mèt 60, gen de moun ki pa konnen mezi a, kòm nou wè gen mèt la nan men nou, nou pral eseye fè egzèsis la petèt pou moun yo ka eseye konprann li, ki lajè ke wout la li menm l ap ye, pou pèmèt ke menm moun ki pa wè byen an ka eseye konprann reyalite a, pou ka eseye konprann reyalite a, kisa, an nou fè egzèsis la. N ap eseye mezire avèk mèt lan pou moun yo ka eseye wè kòman bagay la li menm li ye. N ap bay chak mwatye de wout. Wi. Paske ou konnen mèt nou yo jan piti, n ap bay mwatye de wout ki se 3 mèt 30 lan pou yo kapab wè, epi lòt mwatye a eksetera. Epi pa bliye, dimansyon yo, se pa nou menm ki rete kareman ki detèmine dimansyon yo. Dimansyon yo, yo te deja byen detèmine pa rapò avèk plan e kalkil ki te fèt deja. Sa vle di se jan Leta ayisyen te ba w plan an. Se jan plan an di an, nou menm nou respekte. E dayè, nou genyen plizyè sipèvizyon. Nou gen yon sipèvizyon espesyal ki la kòt a kòt ansanm avèk nou k ap kontwole travay yo. E nou gen yon lòt sipèvizyon ki se mèt douvraj, ki se travo piblik. Èske nou gen sipèvizè moun sa yo, yo souvan vizite gravèl la, sa vle di kote n ap konpakte tout materyo pou n al fè travay sa a? Egzakteman. Okontrè, nou te gen chèf de misyon e sipèvizyon SOS la ki te vini la, ki te vin gade kòman dalo prefabrike yo ap avanse. Konsa, avèk dren ke nou fè pou lè nou pral gen pou nou fè drenaj la, pou kapab gen ekzitwa e sòti dlo san pwoblèm. An nou ale pou nou wout la. Sa vle di nan ki lajè wout la, premye pati. Konsa, si w ap gade, sa vle di la se pou demi chanti. Lè n ap eseye gade la, la, sa vle di sa se yon pati demi chanti ki la. Yon pati. La nou pale de 3 mèt. 3 mèt la. Sa a pa gen twotwa ladan l. Non, pa gen anyen ladan l. Non, sa se pou sikilasyon veyikil yo. Sa se sèlman pou machin sikile. Nou kapab di sa se pou yon vwa. Sa se pou yon vwa. Mwen se oditè, oditwa yo, mwen ta eseye gade, sa se pou yon vwa. Yon vwa. Kounye a la, si nou pral mete yon, sa vle di l ap menm lajè sa a, li pral. Yo mete sibvenksyon nan lòt bò, epi li vwa nòmal pou de vwa. Yon vwa monte, yon vwa desann. Ok. Ann ale paske ou konnen popilasyon an yo manke wè klè. Ann nou eseye mezire l nan kamyon an pou wè. Pou wè ou kapab. Wè. Kapab eseye mezire l nan kamyon an paske yo wè li. Ok. Kamyon an, kamyon an ka pase. Kamyon an ka pase nòmalman. Sa se pou yon vwa k ap monte, e sou 32 mèt a pa dèyè, sa se yon lòt vwa k ap desann. E si ou ajoute twotwa a sou li? Bon, si nou ajoute twotwa a ankò, kounye a la pral vin genyen, e si nou ajoute kanivo a, e pa twotwa a non, kanivo a sèlman, l ap mete m jis isi. E twotwa a, se konbyen mèt l ap ye? E twotwa a se yon twotwa de 1 mèt 20 ki varye de 1 mèt 20 a 1 mèt 50. Ok. Ok, kounye a nou n ap al eseye pase nan espas dalo yo tou, kote pou nou kapab wè kòman sa li menm ye. La, tout sa n ap gade a la se konkasè yo ki an sèvis, y ap travay. Men nou konnen bagay machin, materyèl sa yo prèske se Lachin pifò yo soti, yo pa konn gen an pàn nan men nou pou nou gen pwoblèm, sa vle di lè pou nou ta jwenn pyès lan, nou kòmande l li poko vini, li pa konn pran tan sa yo non. Non, nou pa gen pwoblèm sa yo. Paske kisa nou toujou fè, nou toujou genyen stòk adisyonèl ki antrepoze nan magazen an, ke w ap gade pa lòt bò a la, e ke depi yon stòk kòmanse epuize, tankou n ap pran egzanp, nou gen dwa achte yon pyès pou gravèl sa a, Epi apati moman ke nou wè nou ta achte 10, Nou wè nou kòmanse rive nan 5, nou repran 5 ankò mete sou plas pou nou pa an ripti de stòk. Paske an ripti de stòk, sa vle di se an ripti de materyo pou nou al travay sou wout la. Tankou, e gravèl sa k ap travay la, nou wè l ap gon pousyè l ap degaje, èske se ki sa k fè sa? An prensip, ou konnen apati nan gen ti van k ap vante, e ou konnen ki pwodui dè fim osi, se seri de ti fim ki vòltije van an leve. Men se pa pousyè. Men sa tou, li pa nwi popilasyon an nan zòn nan, kòm nou wè prèske se pa tèlman gen anpil kay, men se pa yon bagay ki nwi. Non, paske ki sa k pase, ansent nan sitiye nan yon espas kote ke li endepandan de kay yo. Sa vle di li gen yon distans rekiz pou pa rete pre kay, pou pa pèmèt ke lòt moun aspire pousyè. E si w ap gade tout dèyè a la, w ap wè ke nou pa nan yon zòn abitab. Nou travay nwit tankou lajounen? E nou travay nan nwit, se si li nesesè. Si li nesesè genyen bezwen ankò, nou kapab travay nan nwit. Lè sa nou fè apèl avèk ekip de nwi an ki vini epi pou kontinye pwodui pou nou kapab satisfè demann ke teren yo mande nou. Nou travay sèlman nasyonal oubyen nan entènasyonal, nou travay lòt kote? Se yon antrepriz ki travay, jan PDG a di l lan, nasyonal e entènasyonal. Sèlman nan konstriksyon wout? Nan kesyon wout, nan kesyon konstriksyon. E se menm antrepriz sa, si w ap gade wout ki moute Labadi an, se antrepriz sa ki te fè l. E si w ap gade gwo otèl sa, kòman l rele ankò? Satama, e antrepriz lan te patisipe nan konstriksyon an. Oh.